Bon. Bonjour, bonsoir. Nou konn sa li ye deja, se Sasou, pa gen ni de ni twa. Yon grenn non. Bonjour, bonsoir. M gentan di sa va depan de lè n pral gade ti tèt videyo sa. Non pa m se Sasou, pa gen ni de ni twa. Jodi a, m ap mande nou chak grenn moun kontinye abòne, pataje epi like. Ban m ti grenn pous lan silvouplè. Jodi a mwen vin yon ti videyo pou nou. Kisa li ye? Avan m kontinye, m ap ban nou yon ti poz pou nou kapab fè l. M ap konte jiska 5. Dakò, mèsi dèske ou abòne, dèske ou ban m ti grenn like la e dèske ou pral ede m pataje l. Bon, jodi a mwen vin nan yon ti tèt grenn videyo pou nou. Kisa li ye? M ap pale avèk paran yo. Paran yo, mete zòrèy nou byen, tande sa m pral di nou an. Ok? Ok? Paran kounyela, laplipa nan yo, yo gen foli fè foulay, montre de se de bagay ke yo pa gen. Fè foulay avèk zanmi. Sa se pa foulay. Ou wè lè w konnen w se yon moun ki foulay, se lè ou trete pitit ou byen. Kijan w pral fè trete pitit ou byen? Lè de se de bagay ou pa t konn abitye jwenn nan paran w, ou fè pitit ou jwenn li. Ok? E se de paran tèt kri, eskize pou mo a. E se de paran tèt sèvèl ki pa gen anyen ladan l. Paske paran yo pa t konn abitye fè de seri de bagay pou yo, pa t mete yo nan yon gran lekòl, nan yon gran sesi, pitit yo pa kapab. Non! Okontrè, se lè sa pou fè pitit ou plezi pou mete l. Yeah, se lè sa, se moman depi w genyen, ou sipoze fè pitit ou plezi pou mete l. Ou kapab genyen sèlman 20 dola sa. Ou kapab gen sèlman 20 dola sa. Lide w di w pran fanmi an. On jou dimanch ou pa gen tan ou al travay chak jou. Men yon jou dimanch, se pa rete chita ap jwe domino, pale blablabla de fanm ak gason nan gwoup, nan baz. Men jou dimanch sa ou gen tan, ou gen lè, nou fin al legliz le maten, men aprè midi an, pran jou dimanch sa, soti avèk fanmi an. Pran 10 dola, si se sèlman 20 dola w genyen, pran 10 dola sèvi avè l. Fè pitit ou plezi. Demen si Dye vle lè l al lekòl, pou nenpòt ti bagay pa ebranne l. Pase timoun ou wè la, yo toujou strese, yo toujou, pase timoun ap pede di, ap pede fè lwanj pou paran yo. Ap di, a, jodi, yè dimanch lan paran m te soti avè m, li te al nan yon gwo kote avè m, pa menm gran kote, ou kapab chita, ou bwè ti krèm ou avè l. Epi, se sa ki yon moun ki gen kòb. Ou wè lè w viv konsa, lè w viv konsa, ou tankou se yon moun ki milyonè, ki chaje ak kòb. Okontrè, e poutan ou pa menm gen, menm se bat, se dlo a w ap bat pou fè bè. Yon milyonè, se sa li ye. Lè w fè pitit ou plezi. Se pa rete tankou rete kite l lakay, ba l grenn diri, ba l lèt, epi sèlman ou pa menm fè l laj menm. Fò w fè pitit ou laj. Sa w pa t konn jwenn nan men manman w, nan men papa w, ou sipoze fè l pou pitit ou. Ou konprann? Se pa fè foulay, se pa rete chita, bla bla bla. Paske yon moun serye p ap janm chita nan baz. P ap janm chita a jwe domino, yon moun serye. Tout moun ou wè k ap jwe domino, ki nan baz, ki nan fouk, moun sa pa moun serye. Moun sa yo, se moun ki gen de, twa, kat fanm. Paske yon vrè òm p ap janm gen tan pou l al nan baz. Paske l konnen lè lasemèn li al travay. Men lè dimanch lan, lè wikenn nan se le moman pou madanm li avèk pitit li. Se sa fè n ap toujou di fanm pa bon, fanm sesi, men yon vrè fanm, l ap toujou vle fè kè pitit li kontan. Paske timoun pa bezwen grand choz, se sa ou ba li an, li kontante l. E se de paran kounya, yo p ap mete timoun yo, yo te konn frekante ede m peze lekòl, pa pale mal lekòl, yo vle pou yo fè, pou yo leve timoun yo menm jan ansanm ak yo. Non! Ou wè lè w mete pitit ou nan yon gran lekòl, demen si Dye vle lè l arive genyen, se ou menm ki genyen tou. N ap di ke demen si Dye vle e pa tout timoun. Se pa, se de timoun ki nan anndan vant ou. Depi anndan vant ou, ou gentan beni l. E se de paran, lè timoun nan sòti, yo toujou ap di, gade figi ti chyen an. E ti vòlò ap sòti wi. Ti sesi ap sòti. Men lè w gentan di timoun nan sa, kisa w vle l fè menm? Nan panse l, nan moral li, li gentan konnen se ti vòlè l ye. Yeah! Li gentan konnen se yon ti vòlè li ye. Paske w gentan di sa, bouch ou wè la sakre. Pa pwononse tout tenten sou pitit ou. Toujou di l, a li se yon bon bagay. W ap soti yon bon bagay, yon bon sesi, yon bon sela. Paske gen se de timoun ki soti bon. Gen se de timoun ki soti bon. Ou konprann? Gen se de timoun ki soti mwa! Gen se de pitit gason ki soti mwa! Sa pral depan de fason w leve l la. Si ou menm tout lè w pa al travay, ou toujou nan fouk, ou toujou nan domino, ou toujou nan sesi, timoun nan ap leve menm jan avè w. Men si lè w pa al travay, nou al legliz, aprè midi ou pran l, nou al soti, èske w panse timoun sa ap janm gen tan pou l al nan fouk, pou l al nan vwazinaj? Non! E yon lòt bagay yo toujou kite timoun yo ap pene jwe. M pa di pa kite timoun nou jwe a nenpòt moun. Se pa sa. Men pa bliye ke timoun gate. Timoun gate, timoun memwa yo frèch. Nenpòt sa timoun nan di, timoun nan fè devan l, l ap kenbe l, l ap kapte l. Si le fwa w ka kenbe timoun ou lakay ou aprann li. De A jiska Z la bon pou ou. E demen si Dye vle w pap kriye. Ou konprann? De se de moun yo reflechi sèlman a tèt yo. Paske paran yo pat konn fè sa pou yo. Yo oblije pa fè l pou pitit yo. E poutan se pa vre nou nan erè. Yon vrèman yon bon milyonè, se pa lè w posede yon voum kòb, men se lè w fè pitit ou plezi. Lè w fè kè pitit ou kontan. Se pa kay vwazinaj, se pa nan bouch timoun pou l ap tande de seri de bagay. Se pa nan televizyon pou l ap wè de seri de bagay. Manyen fè kè pitit nou kontan. Lè wè nou pa al travay, manyen pran timoun nou, manyen pran madanm nou, manyen pran fwaye a nou soti avè l. Se pa rete rete nan baz. Yon vrè òm pa janm chita nan baz. Yon vrè òm, yon vrè moun p ap janm chita nan jwe domino. Ou wè tout moun ou wè ki nan jwe domino, ki nan baz, se son des vakabon. Tout se vakabon rete chita, pale fanm mal, di konbyen fanm yo gen, chak yon fanm ki pase y ap di a fanm sa anfòm. Se sa nou fè sèlman. Se sa, yon baz. Se sa, anyen ankò. Kisa n ap di nan yon baz? Ke pale fanm mal? Pale konbyen fanm nou gen? Anyen nou p ap di anyen serye. Ou pa konprann? Anyen plis anyen egal anyen. Sa di ke anyen serye nou p ap di nan baz. Poukisa nou pa pran tan sa? Tan nou pa al travay jou dimanch lan, nou pa pran l, nou pa, nou al legliz maten, aprè midi nou soti an fanmi. Lè sa nou pap gen tan pou nou pale shit. Lè sa w ap wè si wè si fwaye a pap mache. Kisa k kraze yon fwaye? Se lè gen se meli melo. Se telefòn, premyèman, telefòn avèk lè gen sekrè nan yon fwaye. Ou panse si w avèk yon fi la, ou panse si w fè tout sa, telefòn ou pa gen kle, li toujou al nan telefòn ou, li pa wè mesaj ki dwòl, ou toujou ba l tan, jou dimanch ou pa al travay la, ou toujou ba l tan. N ap viv byen, ou panse fi sa ap janm kapab kanpe yon jou derespekte w ni joure w? Fò fi sa, wè si w ta wè yon fi sa fè sa, fò w ta al lopital avè l pou mande l dekipreve èske l malad nan tèt. Men sansal yo ki pa konnen, ki gen plizyè fanm nan telefòn yo ap toujou gen kle. Ap toujou gen pwoblèm nan fwaye a. Ap toujou gen pwoblèm nan fwaye a. E poutan w panse se madanm ou ap fè w ap bagay. Non, se tèt ou. Se vre timoun yo ap soufri, paske se de bagay timoun yo wè devan yo, yo pa fè timoun yo byen. Manyen distrè nou avèk timoun nou. Pa bay moun deyò priyorite ke pitit nou. Paske nenpòt sa w wè pitit nou soti se nou. Pitit nou soti byen se humm bravo men pitit nou soti mal se pou nou. Se pou nou l ap ye. Se nou menm. Y ap di pitit, pitit ti Jan an. Sa se pitit ti Jan an. A sa se pitit ti Jak la wi, a ti Jaklin nan. Se sa y ap di. Men lè l soti bon, l ap, y ap di menm bagay la. Menm bagay la y ap di. Menm bagay la y ap di. Men sa pral depan de jan w leve timoun nan. Jan w leve l. Si w toujou kite l, ou kite l nan valkanse, sèl sa w kite annik fin al mete l nan lekòl ou mete l epi w fin ansanm ak l. San w pa menm moutre l vi an menm, ou pa menm ale nan yon ti chita. Oh! Come on. Non, asi non. Li pa bon. Li vrèman pa bon. Fason w te leve. Pa leve pitit ou konsa. Wè fason w te leve m te leve. Okontrè, bay pitit ou plis ke sa w te konn abitye jwenn nan. Pou demen si Dye ve, pou tèt ou ka wo, pou kapab fyè de pitit ou, pou di wi, sa se ma fille, yes se pitit mwen. Sa fè w kapab di se pitit ou. Se paske w te leve l yon fason ki byen. Men si w leve l yon fason menm jan w te leve a, ou panse l ap bon? Non! Ou te leve yon fason, yon fason je ne sais pas. Pa leve pitit ou yon fason je ne sais pas. Pa leve pitit ou yon fason bòdègèt, non! Jan w te leve yon fason bòdègèt la, pa leve pitit ou konsa. Ou te jwenn, depi ou leve ou te toujou jwenn manman w ak papa w ap goumen sou ou, pa leve pitit ou konsa. Demen si Dye vle l ap fè menm bagay la. Men, si w pa goumen, ann parye, demen si Dye vle lè l gen fwaye pa l, l ap trè difisil pou wè pou l leve men sou madanm li. Oubyen pou fi sa ta manke joure w menm. Fòk nou manyen bat kat panse. Se sa fè anpil fwaye kraze. Pa gen kominikasyon. Paske depi nan yon fwaye pa gen kominikasyon, l ap gingole. L ap gingole. Bon jan gingole a. L ap fè bak bak bon bak la. Si w wè fwaye a la, li la, li pa la. Yes. Li la, li pa la. Ou konprann? Pa kite plezi monn nan, plezi chè la, fè nou pèdi gras Jewova. Paske si w wè nou pèdi gras Jewova, hay, l ap di pou nou. L ap trè di. Pa okipe okenn Jezabèl k ap fè nou abandone pitit nou. Paske nenpòt sa w wè pitit nou vin ye demen si Dye vle, n ap regrèt. Sitou si fi sa pran tèt li, li di l ap leve pitit li. pou l yon bagay. Hay! Ou mèt sote, ou mèt ponpe. Pitit sa, si l di w li p ap bezwen w, li p ap bezwen w. Trust me. Panse, panse, lè n ap fè jènjan nou an, panse a demen, sèl sa m ap di nou. Panse a demen, pou nou pa kriye, pou nou pa rele, pou nou pa regrèt, si nou gen konsyans. Ok? Si nou gen konsyans. Se sa ki te sou kè m, wè m kouche, m leve, m di ban m fè videyo a. Si nou gen konsyans, panse ak sa. Dakò? Se te zanmi pa nou, Sasou. N ap rewè nan yon lòt ti tèt videyo. Si nou renmen ti videyo m nan, pa bliye, pa neglije ban m ti like la, ti sa. Epi abòne, pataje. N ap rewè nan yon lòt ti videyo. Nou konnen m renmen nou anpil, se jis yon konsèy. Sa k bon an, pran l, sa ki pa bon an, nou mèt jete l. Dakò? M renmen nou anpil. Dakò? Babay. Ranje figi w non m ba ou l. Ranje l, ranje l, ranje l, ranje l, ranje l. M renmen nou anpil. N ap rewè nan yon lòt ti tèt videyo ankò. Babay. Bizou. I love you. Mwa. Ciao, ciao. M poko ale non. Oh fuck. Te amo.